bonjou, bonswa. Sa va depann de lè ou pral gade videyo sa. E m ap tou pwofite di w mèsi ak ou menm ki te abòne avèk chanèl sa, ki pèmèt chanèl sa kapab posib jodi an, mwen di w mèsi. E ou menm ki poko fè sa, m ap mande w kapab pase abòne avèk chanèl sa, paske pou n kapab mete men pou chanèl la ka avanse. Ann avanse nan ti videyo kote m pote pou ou, zanmi m yo. Nou pral pale de peyi nou jodi an. M ap pale de Ayiti, pwoblèm peyi nou genyen jodi a. Kit ou te aletranje, kit ou te Ayiti, Etazini, Lafrans, Kanada, Sendomeng, Chili, Brezil. Videyo sa l bon pou ou. Pa di m pwoblèm peyi a pa pou ou. Pwoblèm peyi a se pwoblèm nou tout li ye. Kit kote w ye a jodi a ou ka manje e moun Ayiti yo pa ka manje. M ap di w sa frè m. Ou gen fanmi, zanmi, tout moun Ayiti. Sa vle di ou pa ka di m pwoblèm sa pa pou ou non. Ok. Ann avanse nan videyo a. Videyo sa jodi a, mwen pote pou nou pou m di nou kote moun yo twonpe de pwoblèm peyi nou. Kote moun yo ap di pwoblèm peyi a se pwoblèm konsyans li ye. Non. Pwoblèm peyi a pa pwoblèm konsyans. Pwoblèm peyi a li se pwoblèm mank dedikasyon familyal. Lè n pale de dirijan yo, lè n pale de òm politik nou yo, si yo te gen edikasyon familyal lakay yo, moun yo ye a, yo pa t ap konsa jodi a. Bon, avan ban m ban nou yon ti istwa. De 17 a 25 an, m pase lakay mwen, lakay paran m. M poko konnen yon jou yo di m si m pa pral travay, si m pa chache travay, poukisa m pa travay. Paran ayisyen depi yo ka bouyi yon degrenn diri ba ou, yo ka bouyi yon espageti ba ou, ou pa bezwen travay non, ou pa bezwen al travay non. Yo santi ou mèt pase 30 an, 40 an lakay yo a la, fè timoun mete sou yo lakay yo a la, yo pa gen pwoblèm. Depi yo ka bouyi yon degrenn diri ba ou. Ou konnen pwoblèm sa e pwoblèm ki rann peyi a pi pòv? Se yon pwoblèm ki rann ke timoun yo pa ka reflechi, pa ka panse avèk avni yo. Dèske yo jwenn paran yo sitirè k ap ba yo 2 gouden, ba yo 10 goud pou soti deyò, al ba yo 25 goud pou y al achte yon pate. Ou menm ki Etazini, ki ta byen renmen antre Ayiti jodi a, ki gen kòb tikè a nan men w, ou pa ka antre Ayiti non. Sa k fè sa? M ap gade pou m wè. Ameriken an soti, li vwayaje, tounen lakay li. Li antre, li pa kyè, pa gen okenn moun ki ap tann anyen nan men l. Pa gen okenn moun ki te voye l al travay pou li. Men, pou Ayisyen an, l pa konsa. Kèlkeswa lòt nasyon l te ye a, depi yo te vwayaje nan lòt peyi, tounen l tounen, se si l vle. Men, Ayiti li pa konsa frè m. Si w gen kòb tikè a nan men w la sèlman, ou oblije pa ka tounen nan peyi w. Sa k fè sa paske tout moun ap tann yon bagay nan men w. Tout moun ap tann depi w te vini, se dyaspora w ye. Men youn nan mo ki kraze moun aletranje yo, dyaspora. E m ap tou di w sa, depi w antre Ayiti, Ayiti, w achte yon tikè w antre Ayiti, ou pa gen anyen pou w ba yo. Ti frè w, ti kouzen w, vwazin, bagay, ou pa dyaspora non, sa w te vin fè? Poukisa w antre? Ou pa dyaspora. Dyaspora se lè ou sot aletranje pou w antre Ayiti, ou gen bagay nan men w pou w lonje bay moun, e lè sa w dyaspora. Men pwoblèm peyi a tande frè m. Yo toujou ap tann yon bagay nan men w. Pwoblèm peyi an, se sa k pwoblèm peyi a, veritab pwoblèm peyi an, rete sou kont moun, rete sou kont dyaspora. Aprann fè tèt ou travay. Paran ki, pwoblèm paran an nan koze sa, se ke li pa aprann timoun nan ki sa k gen nan lavi a demen. Si l pa travay, si l pa aprann pou l travay, li p ap manje. Ou leve, ou jwenn kay, ou jwenn manje, ou soti deyò a tonbe ranse avèk zanmi, tounen vin manje, dòmi, anyen ankò. Al lekòl, bon men yon non pwoblèm ankò, lekòl. De dezyèm ane a sizyèm ane, si m pa twonpe m. Wi, m sonje nan epòk ke m t ap fè dezyèm ane a jiska sizyèm ane, nou te gen bon liv. E pwofesè a fò aprann pa kè. leson yo, ban m di w, lè w te gen 2, lè w te gen 4, 5 an, 6 an, 7 an, 8 an, lè y ap fè w resite, lè y ap fè w aprann pa kè, èske w sonje pawòl sa yo? Pawòl yo te konn ap fè w resite pa kè yo. Èske w sonje yo jodi a? Èske w raple w, ou ka raple w de yon ti leson wi, men èske w nan laj ke w te ye a, èske w te konprann sa leson an di? Non monchè, e pa kè pwofesè a voye w al etidye monchè. W al etidye pa kè epi demen ou vin vide leson an ba li. San ke l pa di w èske w konprann leson sa. San ke l pa aprann nou li pou nou konprann. Nou li pou li, men nou pa li pou nou konprann sa ki di nan leson an. Menm jan avèk chante nou yo. W ap tande bèl chante. M ap di w sa. E jodi a, m gen kèk chante m ap tande jodi a, kounye a m konprann yo wi. Paske lontan, kisa m te konn fè? Tande chante yo epi chante yo san ke m pa rann kont de pawòl ki ap soti nan chante sa yo. Pwoblèm nou Ayiti sa. Atis yo ap chante vre. Yo chante, men yo chante pou yo fè nou danse. Tandiske pawòl yo gen ladann nan, yo pa fè nou kòmsi nou pa eseye antre nan mesaj ki pote nan anndan mizik la. Ou konprann sa m vle di w la? Pwoblèm nou, ann aprann timoun yo, ann aprann timoun yo de demen, ann aprann fè yo konprann sa k lavi an. Fè yo sispann viv sou moun. Ou gen kòb la la, nèg la wè kòb la nan men w. Li mande w 10 goud ou pa ba li, bon. Ou mechan. Pi gwo ènmi l, pi gwo ènmi l ou ta ye poutèt sa. Tandiske li pa konn kote w jwenn kòb sa, li pa konn sa w fè avè l, li pa konn tout sa w fè pou w gen kòb sa. Men pwoblèm peyi nou tande mezanmi. Rayi moun pou kòb, rayi moun pou sa yo posede. Pwoblèm peyi a pa pwoblèm dirijan, men se pwoblèm konsyans, li se pwoblèm edikasyon. Pwoblèm peyi a, men jodi a m leve, m pa ka manje, sa k fè sa prezidan? Politisyen yo. Jodi a si m pa ka al lekòl tout pwoblèm yo se Jovenel. Nan ki liv, nan ki liv m ap li pou yo di m konsa, o si m pa jwenn travay jodi a se pwoblèm prezidan. Gon chante yo di konsa, yon chante Kessy m kwè ki fè mizik sa l di Pa jete fatra nan lakou a. Wi. M tout ap chante chante sa. Men kisa kisa l pote lakay mwen? M toujou still ap jete fatra nan lari a. M toujou still ap fè tenten, fè. Sa vle di youn nan mesaj sa yo pa pase nan tèt timoun yo vre. Ki vin ba nou yon jenès jodi a ki plis kwè nan vote pou 1000 goud, fè manifestasyon, boule machin moun, boule machin vwazen an ki wè l gen machin nan, san ke l pa konn sa vwazen an fè pou l achte machin nan. Men pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi a pa pwoblèm konsyans. Li se pwoblèm se mank edikasyon. Pou m fini avèk videyo, paske m wè videyo a ap long anpil. Pou m fini avèk sijè ke m t ap debat avèk nou an. Swiv pou wè nan moman sa la. Diri desann. M mèt di tout bagay desann, lajan ameriken ke yo t ap plenyen pou li a, l desann. Ou panse pwoblèm peyi a t ap chanje poutèt sa? Non. Aprann, aprann viv avèk sa nou genyen. Aprann renmen sa nou posede a. Sispann wè sa lòt la posede a pou n renmen pa l la. Aprann renmen sa w genyen an. E pwoblèm peyi a sa wi. Bon pou m ap fini avèk videyo sa epi m panse yon nan yon pwochen videyo m ap vini avèk yon lòt sijè pou nou ankò. Mèsi.